Jedi 16 jiyè 2026, ekip Ann Vodoun nan, Mèt Flanbo, te twouve l nan lakou Jan Zenga Baka, kote nou t al bay yon vizit gide nan lakou an. E jan w ap gade l la, se konsa Jan Zenga Baka te resevwa nou nan lakou vye granmoun ki twouve l Chabann, Tigwav, nan nimewo 12, nan rantre Limondji. Se la nou te antre nan lakou a, nou t al vizite, al gade travay k ap fèt, al gade yon espas ki trè akeyan, kote Jan Zenga Baka ap fè sèvis lwa yo. Ann gade ansanm. Mèsi, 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 mèsi. Jodi a nou prezan nan Lakou Vye Granmoun, k ap dirije pa Anperè Jan Zenga Baka, Salomon Verdelus. E nou pral gade lakou a ansanm paske gen yon pakèt travay k ap fèt la. Nou pral pale a mèt la pou nou konnen kòman travay la ap dewoule paske nou pral gade. Ayibobo, ayibobo. Alò, se konsa lakou a. La se yon tèren ki fèt. Nan tèren sa a, nou deside fè yon restoran, yon restoran k ap fè pla, n ap fè di pla nasyonal. Pla kreyòl. Pla kreyòl, egzakteman, sa le mo. N ap genyen, kòm ou pa ka rive la, yon sòt de bifè la. Bifè a kote moun nan chwazi manje. Tibwi, mayi moulen, yanm, zaboka. Si w pa jwenn yanm nan jwenn. W ap jwenn de bagay diri kreyòl. Kreyòl. Nèt. Poul peyi, pwason, epi ap gon restoran la, epi pral gon sal pou moun danse la. Wi. Epi anlè ap gen, ap gon. Lè mèt Flanbo bezwen fè fòmasyon tou, l ap gen espas la. L ap gen fòmasyon. Lè nou bezwen espas pou nou fè festival tou, n ap vin fè l la. Egzakteman, paske pral gon gran sal la. Se sa achitek lan di m. Epi anlè a, l ap gen 2 etaj. Nan aprè rez-de-chose a, se pa moun k ap vini. Alò, se lakou vye granmoun, Tigwav, nimewo 12. Lakou vye granmoun, Tigwav, nimewo 12. Chabann, lakou vye granmoun, Tigwav, nimewo 12. Nou prale nan tanp. Nou prale nan tanp Jan Batis. Men nou wè travay ou panse fini wi. E sa se jeneral Legba. Jeneral Legba. La, fò nou jwenn wout pou nou antre. Gon kesyon m anvi poze w pandan m sa. Jodi a gon evolisyon k ap fèt. Poukisa ou menm ou pa chwazi imaj la fè w la? Paske nou konnen istwa nou. E si nou konnen istwa nou, nou konnen nou te esklav, nou te sèvi ak imaj yo, paske yo te enpoze nou sa. Jodi a si nou lib, nou pran endepandans nou, nou pa ka nan imaj, nou pa ka nan 58. Ayibobo. Ayibobo. Alò, lakòs la, se granmoun. Tanp Jan Batis, Se la ki granmoun. Alò, kòm nou nou kòmanse talè. Soti nan Kafou, pase nan Legba, se al tonbe nan Chèf Lafwa. Chèf Lafwa. Se ton Vilmè Basis. Mwen salye l. Mwen konn manje tou. Prezidan Konsèy Tigwav la, Carlos Première, gran enspektè jeneral dè lwa. Se yon bòn pou nou bòne sa ki la. Pou nou bòne regleman. Sa se respè regleman kòporèl nou janbe. La se fòy. Sa se respè, sa se fòy. Sa se li, sa se bòn. Bòn. Bon, ou konnen regleman sa, ou konnen, paske si nou ap mache pa. Wi, ou oblije konnen enèji an pou evite enstalasyon. E nou kwè yon botanika la tou. Botanika, ladan l, w ap jwenn epe, pwodui afriken, pwodui endyen, pwodui ayisyen. Donk, ou konn sa se pi fò pwodui natirèl mistik yo la. Tout bagay. Bèt la pipe bwa sa, pipe bwa. Sa, li menm se yon mapou. Se yon mapou n ap trete l ap sou nan lakou an, e nou trete rasin li la. Si n pa konnen, n ap konn sa pou n fè. Jiskaprezan, li la, men se lakay la nou se mapou. Sa se Sa, se zaboka, se fwi.